ban m tou fè mesaj sa pase. Gen anpil moun ki panse m pran plezi m nan lè yon lòt rapè ap mal pase oubyen lè yon lòt rapè fè yon erè. Non, m renmen wè lè chak nèg ap byen pase, lè chak nèg ap fè sa yo ka fè. Sèl sa m pa renmen se lè chak nèg bezwen Wendyy. Sa, m pa tolere sa. E m repete l chak jou isi a, Wendyy a pa posib. Fòk nou ta fè Madan Didi fè nou. E li pa posib, ti mesye. E jèm sa, se Didi ki gen nan senti l. Li pa posib, ti mesye. Jèm sa, se nan testikil papa sèlman l te ye. Se papa k fè l. E jèm sa, se sèl jèm sa, chinwa yo, pèp ayisyen an renmen konsa, yo tolere konsa, yo otorize fè sa l ap fè yo. Yo pa otorize ankenn lòt moun e yo pwouve l, yo montre nou sa. Piga nou eseye Wendyy. Depi nou pa eseye Wendyy, apre sa, tout sa nou fè, mwen kontan. M gen dwa pa monte di l, m gen dwa pa vin di l, nou pa wè l, men pa panse lè gon eksplwa k ap fèt, m pa kontan. Oubyen m deranje. Chinwa yo pi anmègdan pase m. Chinwa nou ka wè m pa janm nan melanje m nan al di yon bagay oubyen deranje yon lòt moun lè yon moun sòti yon pwojè, fè yon tweet, m pa fè bagay konsa. Se chinwa yo nou konnen, men menm mwen pa, e sa m ap eseye di nèg yo. Mwen, mwen pa anyen, kote mwen menm mwen ka tolere, mwen ka padone, mwen ka fè, e pa chinwa yo, chinwa yo pa nan bagay sa yo. Chinwa yo zewo tolerans. Zewo tolerans. Se pa mwen menm. Se pa mwen menm, se pa mwen menm. E si m te ka, e si m te kapab, si m te kapab, m t ap eseye tanpere yo, men yo p ap.